rele bagay sa. Se pou sa mwen fè mizik sa yo konsa, paske m fè mizik yo a sèl refren, epi pou m ka freestyle sou entènèt la. Pwojè sa e pwojè pou m just pèfòme sou social media, bagay sa yo. But menm pwojè sa yo later on. Pase limyè sa, limyè sa just fèmen. But, yeah, so, e pou nou m fè yo, ou konprann, gen mizik sa yo, tip mizik sa yo, m rele l, ki jan men, affirmation. Ki jan yo di affirmation an kreyòl? Afirmasyon? Ban m Google sa, ban m Google sa pou mwen. M pa konn ki jan yo di affirmation an kreyòl. Si w anba live lan la ou sou TikTok. So, mizik sa yo rele mizik affirmation. So, affirmation music. So, mizik sa yo m fè mizik ki pou uplift ou, m fè mizik ki pou soutni w si w nan yon pwoblèm. Sitou moun Biden mwen yo k ap pase mizè nan peyi a, ki fenk vini. Moun ap fè nou wont. So, m fè mizik sa yo pou nou moun Chili, moun ki fenk vini nan peyi a. Vye wo yo, nèg ki la deja yo, m pa fè mizik pou yo konsa, but si w vle fanatik mwen gon mizik ki rezone ansanm avè w, m pa gen pwoblèm, but mizik sa m fè pou moun mwen yo k fenk vini yo, man. M bay gade kijan yo di affirmation, affirmation an kreyòl, so, mizik sa e mizik pou motive nou. Ban m Google pou mwen. M ap gade an Google. Ou konnen a yon sèl men m ap tape, m ap tape a yon grenn dwèt. But kijan nou ye? Kijan tout moun ye? Kijan tout moun ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Sa la, m ap teste sa. Sa ka bon, wi. M pa konnen pou lòt yo, but sa sanble l ka bon. M sonnen clean la. Èske m sonnen clean? Si m sonnen clean, mete yon kè oranj. Si ou pa tande m klè, mete yon kè wouj. Yeah, si w tande m klè, but si w tande m klè epi w ap vibe la ansanm avè m, tou pataje, mete share a, man. Epi tou abòne tou pou w pa miss live sa yo. Peze notifikasyon an. Tou peze notifikasyon an. Ok, in Haitian Creole. M gentan chanje la. Kijan yo di affirmation? Afirmasyon. E a konsa yo di l, ban m gade m wè sa blan an di. Sa Google di. How to say M ap pran pòz m pa ayisyen la, non. How to say affirmation in Creole. Yeah, afimasyon, e pa affirmation, affirmation. Afimasyon. Mizik sa yo rele mizik afimasyon. So, mizik sa yo la pou yo motive w. Lè w down, si w sad, si w tris, jan kreyòl oubyen franse a di an, mizik sa yo ka leve w, anlve w, oubyen uplift, ou konprann? Genlè klas la, genlè live sa ap yon klas anglè avèk kreyòl, wi. But ann ale, ann ale, ann ale, ki mizik m ta jwe la? M bay rejwe mizik sa, m te jwe mizik sa deja, but m bout kò pare. M bout kò pare. Yeah. Mwen yo k ap pase mizè nan peyi a, ki fenk vini. Moun ap fè nou wont, so, m fè mizik sa yo pou nou moun Chili, moun ki fenk vini nan peyi a. Vye wo yo, nèg ki la deja yo, m pa fè mizik pou yo konsa, but si w vle fanatik mwen gon mizik ki rezone ansanm avè w, m pa gen pwoblèm, but mizik sa m fè pou moun mwen yo k fenk vini yo, man. M bay gade kijan yo di affirmation, affirmation an kreyòl, so, mizik sa e mizik pou motive nou. Ban m Google pou mwen. M ap gade an Google. Ou konnen a yon sèl men m ap tape, m ap tape a yon grenn dwèt. But kijan nou ye? Kijan tout moun ye? Kijan tout moun ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Sa la, m ap teste sa. Sa ka bon, wi. M pa konnen pou lòt yo, but sa sanble l ka bon. M sonnen clean la. Èske m sonnen clean? Si m sonnen clean, mete yon kè oranj. Si ou pa tande m klè, mete yon kè wouj. Yeah, si w tande m klè, but si w tande m klè epi w ap vibe la ansanm avè m, tou pataje, mete share a, man. Epi tou abòne tou pou w pa miss live sa yo. Peze notifikasyon an. Tou peze notifikasyon an. Ok, in. Haitian Creole. M gentan chanje la. Kijan yo di affirmation? Afòmasyon. E pa konsa yo di l, ban m gade m wè sa blan an di. Sa Google di. Kot Google? How to say M ap pran pòz m pa ayisyen la, non. How to say affirmation in Creole. Yeah, afimasyon, e pa affirmation, affirmation. Afimasyon. Mizik sa yo rele mizik afimasyon. So, mizik sa yo la pou yo motive w. Lè w down, si w sad, si w tris, jan kreyòl oubyen franse a di an, mizik sa yo ka leve w, anlve w, oubyen uplift, ou konprann? Genlè klas la, genlè live sa pa yon klas anglè avèk kreyòl wi. But ann ale, ann ale, ann ale, ki mizik m ta jwe la? M pa rejwe mizik sa, m te jwe mizik sa deja, but m bout kò pare. M bout kò pare. Yeah. Nou neutral. Neutral. Yeah, Mazi, fèmen bouch ou nan Diaz lan. M ka tande w. Gen vakabon nan Diaz lan tou. Neutral. Port-au-Prince neutral. Moun Chili yo neutral. Mexique neutral. Se Sentè nou ye. Nou neutral. Nou pa negatif. E nou pa pozitif. Nou neutral. Neutral. Moun Brezil yo neutral. Gen vakabon nan Diaz la. Moun Biden yo neutral. Yo neutral. Yes, ka mwen yo. Yeah. Vye wom yo. Yo tout neutral. Yo tout neutral. Yeah. Nou neutral. Nou pa negatif. E nou pa pozitif. Nou neutral. Neutral. Site Solèy neutral. Moun Kafou m yo neutral. Neutral. Nou neutral. Izo neutral. Ti Lapli. Fò di neutral, mesye. Bay peyi a yon chans. Pou Ayiti n ap fè sa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Se Sentè nou ye. Nou nan mitan. Pou moun ki pa pale anglè, center a vle di nan mitan, centre an fransè. Nou neutral. Bòz lari a neutral. Lady Locks neutral. Se Sentè nou ye. Nou neutral. Nou pa negatif. E nou pa pozitif. Nou neutral. Neutral. Dyaspora neutral. Medam yo neutral. Yeah. Tout rasta m yo neutral. Yeah. Neutral. Èske n tande mwen klè?